Adler Motivation, Motivation. Pa bliye nou sou chanèl Adler Motivation an. Nou di chak moun ki fenk ap gade videyo sa, byenvini. E nou remèsye chak moun ki abòne ansanm avèk chanèl lan, ki like videyo yo, ki kite yon kòmantè e ki pataje videyo yo ansanm avèk zanmi yo, fanmi yo e tout kontak ke yo genyen sou telefòn yo. Nou pa wè mo ke nou te kapab itilize pou ke nou te kapab remèsye nou. Se konsa ke nou kapab ankouraje nou pou ke nou kapab lage plis videyo sou chanèl lan. E se nou remèsye nou e felisite nou pou sipò nou. Jodi an nou vini ansanm avèk yon grenn kesyon ke nou pral poze nou. Kesyon sa se ki kote ki pi rich nan mond lan? Ha, m panse ke gen anpil moun ki ap panse ki kapab di se Etazini ki pi rich, men m ap di w se pa Etazini ki pi rich. Gen moun ki kapab di se Lafrans, se pa Lafrans ki pi rich nan mond lan. Gen moun ki ka di se Lachin, se pa Lachin. Gen moun ki kapab di se Laswis, se pa Laswis. Gen moun ki kapab di se Larisi, se pa Larisi. Ebyen, ki kote? Kote ki pi rich nan mond lan se semetyè. Poukisa se semetyè? Paske se la w ap jwenn anpil rèv ki pa te reyalize. Paske se la w ap jwenn anpil objektif ki pa te atenn. Paske se la w ap jwenn anpil talan ki pa te devlope. Paske se la w ap jwenn anpil lekòl ki pa t bati. Se la w ap jwenn anpil lopital ki pa te konstri. Se la w ap jwenn anpil rèv ki pa t reyalize. Se la w ap jwenn anpil biznis, anpil antrepriz ki pa te moute. Se rezon sa a ki fè se semetyè ki pi rich nan mond lan. Ebyen, pou ki rezon moun sa yo pa te janm kòmanse? Se paske moun sa yo te pè sa moun pral di de yo. Se paske moun sa yo te pè kritik. Se paske moun sa yo pa t kwè nan tèt yo. Ebyen zanmi m, jodi a m vin di w pou kapab kòmanse. Pa tann demen, pa tann pita, se jodi a menm nan lè ke w ap gade videyo sa, ou dwe kòmanse. Marilyn Monroe pa la, Jean Jacques Dessalines pa la, Christophe pa la, e Apot Paul pa la, Martin Luther King pa la, Simone pa la. Sa k fè n toujou ap pale de yo? Se paske yo te make tan yo. Ebyen jodi a, ou dwe travay pou kapab make tan ou. Nou chak k ap tande m la gen yon talan, gen yon kapasite ke nou fèt ansanm avèk li. Men nou pa janm mete kapasite sa a an fonksyon. Mwen vin di w pou kapab kòmanse, pou kapab travay, pou kapab make tan w. Si w bezwen yo make tan w, si w bezwen make tan w, ou dwe travay, ou dwe aksepte kòmanse jodi a menm. Kòmanse. Jodi a menm ou dwe fè premye pa. Lavi an, chak jou li bay yon gou. Gen de lè li twò dous, gen de lè li san gou. Zanmi m, ou pa dwe pè kritik, ou pa dwe pè moun ki pral repwoche w. Le pli souvan, moun ki pral repwoche w yo, moun k ap kritike w yo, yo pa ka fè sa ke w pral fè a. Yo pa ka fè, yo pa gen kapasite ke w genyen an. Men poukisa w oblije pè? Jodi a, m vle pou n kòmanse pa tann demen. Ou dwe make tan w, menm jan anpil lòt te make tan yo, jouk jounen jodi a, y ap pale de yo. Make tan w, se pa lè w mouri pou w al regrete, men ou dwe make tan w. Jodi a, m vle pou n reflechi nan kisa ke ou vle envèsti, nan kisa ke ou vle devlope. Adler Motivation, motivasyon. Nou swete ke chak moun ki gade videyo sa, kite yon kòmantè pou nou e anba videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la, epi like videyo a, pataje videyo a. Adler Motivation.